Kamala Harris lan, vis prezidant sou gouvèneman Joe Biden nan, pote yon bòn nouvèl pou tout moun k ap viv avèk tps Ozetazini. Wi, s on bòn nouvèl, ou mèt kòmanse danse. Ouvè radyo w, ouvè televizyon oubyen telefòn ou, achte chanpay, debouche chanpay, danse. E ou menm tou ki pa vle danse, si se jenou w ap met atè pou remèsye Bondye, degaje w fè sa paske m di nou s on bòn nouvèl. Nou pa ka fè tout vi nou ap tande movèz nouvèl, ap gade vye imaj, men lè sa bon, fò n di l bon. Wi, desizyon sa s on bòn desizyon e l ap fè afè tout moun k ap viv avèk tps Ozetazini, paske Kamala Harris di nan jou k ap vini la yo, nan mwa k ap vini la yo, nan ane k ap vini la yo, otomatikman li menm avèk Joe Biden yo antre an fonksyon, yo pral panse pou imigran yo. E nan panse sa yo gen nan tèt yo, se transfòme tps ke w gen nan men w lan, ke yo te konn ap toujou renouvle chak 1 an, chak 9 mwa, an rezidans. Ou tande nouvèl lan? Kè w pa kontan? Mwen menm kè m kontan. Kè m tèlman kontan m ap ri. M fè videyo a plizyè fwa l gate tèlman m ap ri ladan l. M pa Etazini non. Men, se yon bòn nouvèl li ye. Paske frè m avèk sè m yo pral benefisye rezidans. Èske se sa sèlman? Non, poko ale. Gen yon bòn nouvèl toujou. Lòt bòn nouvèl lan, se pou moun ki te antre Etazini ilegal avèk timoun ki potko gen laj majè. Yo menm, yo gen yon pwogram pou yo tou. E ou pral kontan paske ou menm, bagay la ap bon pou ou. E si ou t antre avèk yon timoun ilegal Ozetazini ki potko genyen laj majè, nouvèl sa pi bèl toujou. Èske se otomatikman depi Kamala Harris, vis prezidant la avèk Joe Biden fin antre an fonksyon tps ou ap transfòme an rezidans? Kòman sa pral ye? Rete la, m pral eksplike w. Bonjou bonswa kòman nou ye? Mèsi deja a ou menm ki mete yon like anba videyo sa, ki abòne chanèl lan e kap pataje l pou l rive pi lwen. Maten an m pote yon bòn nouvèl pou nou. Wi, se yon bòn nouvèl, ou ka dedwi nan vwa m kòman m kontan. M di nou deja, m pa Etazini. Men, nouvèl sa pa ta ka pa fè m byen, paske m gen frè m, sè m yo. M gen konpatriyòt mwen yo k ap viv Etazini ki t ap soufri avèk yon tps nan men yo chak ane, renouvle, renouvle, ki pa t janm ka devni yon dokiman pèmanan. Ebyen, ki sa l ye? Kamala Harris, vis prezidant sou gouvèneman Joe Biden nan, li fè yon deklarasyon. Anndan deklarasyon sa a, li fè konprann gouvèneman ke li menm avèk Joe Biden pral dirije an, pral panse sou kesyon imigrasyon an. Yo pral panse de manyè plis imèn, pran de mezi ki kapab ede imigran yo, yo menm yo kapab viv avèk plis trankilite nan peyi a. E pami imigran sa yo, sa ki benefisye pwogram tps lan ke nou konnen gouvèneman Trump lan te deja di yo pral renouvle l jiska pou 9 mwa, oktòb si je ne m'abuse pas, ebyen dokiman sa otomatikman Kamala Harris avèk Joe Biden antre an fonksyon, yo pral panse sou kesyon sa. Kisa yo gen nan tèt yo pou yo fè? Se prezante nan chanm lan yon pwojè de lwa k ap gen ladan l pou transfòme tps ke ou gen nan men w lan an kat vèt, an rezidans. Kounya, gon kesyon w ap poze tèt ou. Piske otomatikman yo pa kapab fè l, pa bliye, moun ki fè pati pouvwa egzekitif lan, Lè yo gon bagay nan tèt yo, yo fè yon pwojè de lwa. E pwojè de lwa sa yo genyen an, yo voye l nan chanm dè depite, chanm dè senatè, e yo menm pou yo kapab apwouve l. Yn fwa ke li apwouve, tout moun, si lwa an favè yo, yo mèt kòmanse leve 2 men yo anlè paske bagay la, li an favè yo. Ebyen, kesyon ap poze tèt ou, èske pwojè de lwa ap pase? Wi, ou mèt kòmanse danse toujou paske gen fòt chans pou pwojè de lwa sa a pase. Ou konn poukisa? Paske se demokrat yo k ap dirije palman an. Nan moman ke m ap pale ansanm avèk ou la, repibliken yo, yo an fayit. E, menm ke repibliken yo, yo ta fò, men avèk tout bèvir, tout tentennad ti granmoun nan ap fè nan moman sa, an palan de Donald Trump, li yon ti kras afebli e pati repibliken an, e nan pati repibliken an, gon pakèt senatè ki genyen avni politik ki kapab devni prezidan, yo menm tou, si gen de mezi yo kapab pran kont Donald Trump pou l pa janm parèt kandida ankò, y ap pran l, la preuve est grande, ebyen yo mete misye an akizasyon kòm moun ki te ensite moun yo pou al fè dezòd 6 janvye ki sot pase la. Ebyen pwojè de lwa sa Kamala Harris avèk Joe Biden genyen pou yo voye nan chanm lan, se li pou mwen menm li deja pase. Poukisa? Demokrat yo, yo se yo menm ki plis, se yo menm ki pral dirije e chanm lan paske yo genyen avantaj lan sou repibliken yo. E jan m sot di w lan, non sèlman sa, gen repibliken k ap vin jwenn demokrat yo nan pwojè de lwa yo. Paske, menm jan Donald Trump afebli pati repibliken an nan sa l ap fè yo, gon pakèt repibliken tou ki anvizaje pou yo fè aske Donald Trump pa janm tounen ankò, yo menm pou yo ka vin jwenn favè pou yo vin kandida. Se politik k ap fèt, men antouka nouvèl lan bèl. E sa pa t rete la sèlman, pou moun, ou menm ki te gon timoun, swa w te sot nan wout Brezil, ou te pase pa Chili oubyen ou te sot Ayiti ou te pase ou te Meksik dirèkteman, ou te antre avèk timoun nan de manyè ilegal Ozetazini, Timoun sa potko gen laj majè, ebyen kisa, timoun sa nan pwojè de lwa sa yap anvizaje pou ba li stati sitwayen ameriken. Ou pa kontan? Mwen menm m kontan. M pa gen timoun Etazini non. M pa gen timoun Etazini non. Men, ou konn sak fè m kontan? Paske m son Ayisyen ki konsekan. Konpatriyòt mwen yo ap soufri nan peyi Tonton Sam pou kesyon afè papye. Lè gen yon bòn nouvèl konsa, si w se Ayisyen ou pa kontan, konnen ou gen yon pwoblèm nan tèt ou, oubyen ou pa pwogresis, oubyen ki pwoblèm egzakteman ou ta genyen avèk yon nouvèl konsa. Se pou rezon sa, mwen m gen tout, tout, tout rezon m pou m kontan, e ou menm tou, ou genyen tout rezon w pou w kontan. Non sèlman tps ke ou gen nan men w lan, Yo pral transfòme l an rezidans pou ou, ou p ap nan kase tèt ou chak ane èske y ap renouvle l, èske yo p ap renouvle l, ou pral gen yon rezidans, yon kat. Kounya, timoun ki antre Etazini avan laj majè yo nan pwogram sa a, nan pwojè de lwa sa a, yo pral anvizaje pou ba yo sitwayènte amerikèn. Yon bagay k ap fè w byen. Nou konnen, kesyon imigrasyon an, Donald Trump te pran l, li te pase l anba pye yo. Men, èske se repibliken yo ki konsa menm? Antouka, tout repibliken yo pa menm, malgre e ideyoloji politik tout repibliken sanse menm, men genyen ki plis imen ke yon lòt. Ou t ap swiv la, Donald Trump s on moun ki pa t imen ditou. Nan desizyon ke l t ap pran yo, ou wè se te desizyon enfra-imen. Enfra enfra-imen, ebyen kounya Donald e e Joe Biden ansanm avèk Kamala Harris, yo poko menm antre an fonksyon, paske envestiti an gen pou l fèt le 20 janvye k ap vin la malgre Donald Trump ansanm avèk akolit li yo deja anonse y ap fè preparasyon pou y al fè dezòd, men tou otorite amerikèn yo deja prepare yo e yo gen prèske gen kontwòl tout bagay. Ebyen nouvèl lan bèl, imigrasyon ki pa t reprezante anyen pou Prezidan Donald Trump, ebyen, Prezidan Joe Biden li menm li pral mete imigran yo an valè. E la preuve en est grande, ou wè nan nominasyon ke l genyen pou l fè nan moun ki pral nan gouvèneman l yo, moun ki responsab imigrasyon an, se yon imigran. E pa bliye, Kamala Harris, li dorijin endyèn e jamayikèn. Sa vle di, li menm tou an swa, nou te kapab di se yon imigran l ye. Paske l pa pitit, li gen orijin li nan lòt kote. Ebyen, medam, mesye, nou wè a ki enterè moun sa yo genyen pou yo travay pou pote yon solisyon nan vi chak imigran k ap viv Etazini. M te di w s on bòn nouvèl? Wi, s on bòn nouvèl. Ebyen, kisa w gen pou fè? Pataje videyo sa pou l kapab rive pli lwen pou plis moun ki nan kontak WhatsApp ou, ki sou paj Facebook ou, ki sou kont Facebook ou, ke nan lòt platfòm ke ou ye ki reyini plizyè moun, pataje videyo sa pou l kapab touche plis moun, pou tout moun kapab konnen gouvèneman Joe Biden nan anvizaje pou l al transfòme tps ke yo genyen an an rezidans. E posiblite a li anpil paske demokrat yo se yo menm k ap dirije anndan palman. Nouvèl lan bèl, kè m kontan, kè w kontan. Ebyen w konn kisa pou w fè, ban m yon like epi abòne chanèl lan yon fason pou plis ankouraje m pou m pote stil de videyo sa yo pou ou. M ale, m p ap rete twòp, n ap kwaze.